Premye kesyon mwen genyen pou anbasadè la, se sou sitiyasyon Ayiti, lanmò, lasasinasyon ki te fèt sou ansyen prezidan nou Jovenel Moïse. Ayiti, avan lanmò prezidan Jovenel Moïse la, mesye lanbasadè, kijan l te ye? Èske sitiyasyon Ayiti a te miyò avan lanmò Jovenel Moïse? E kisa ki te fè asasinasyon an arive sou misye nan yon fason si fasil? Èske se yon bagay kominote entènasyonal la te kapab anpeche? Èske sa se yon kesyon ou èske se yon bagay nou panse ke Lèzetazini te menm konplo ladan l, èske se yon bagay Etazini te kapab anpeche tou? Sa se de kesyon m poze w antanke yon ansyen anbasadè ki gen anpil eksperyans. M mande èske se yon bagay Etazini te kab anpeche, e sitou bagay ki k ap mache kounye a, nou aprann ke Lèzetazini kenbe ayewopò nou genyen an Ayiti a an otaj. Kisa w panse de sa? Èske gen yon espwa pou Ayiti? Bon, kounye a, mwen pale anpil, mwen poze anpil kesyon. Kouwòn nan nan men w li ye, balon an nan men w, mesye lanbasadè, ba nou sa w panse. Dakò. Premyèman, avan tou, pou ou menm avèk pou tout moun k ap tande yo, m ap bay non mwen egzakteman, paske gen anpil moun ki bay diferan non. Non an se Raymond Alcide Joseph. Raymond Alcide Joseph se non mwen, ke zanmi m yo rele m Ray. Ray, ou konprann? Zanmi rele m Ray. Ok. Mentnan, pou kesyon asasina Jovenel Moïse, ke kounye a menm nan yon tribinal an Florid, yo te ap ouvri bagay sa a, y ap mennen, y ap lonmen moun adwat agòch ki responsab. Men alapòt, m ap di ke moun k ap di jistis pou Jovenel Moïse, m pa kwè y ap jwenn vrè jistis sa a. M ap di nou pou kèl rezon. Gen moun ki di entèl te rayi prezidan an pou tèl bagay. Nou konnen te gen plizyè lènmi vrèman. Men, gen yon bagay trè enpòtan fò n konnen. Peyi Larisi genyen yon anbasadè nan peyi Venezuela, Caracas, Venezuela, yo te voye Ayiti pou al prezante lèt de kreyans bay Jovenel Moïse. E kòm m ap pale la, m pa ka bay dat la egzak, men sa m ap di nou an, li deja ekri toupatou, ke anbasadè peyi Larisi o Venezuela t al prezante lèt de kreyans bay Jovenel Moïse nan Palè Nasyonal. E Jovenel Moïse te resevwa misye. Yon semèn apre sa, Jovenel Moïse, avèk yon delegasyon, yon gran delegasyon, m pa sonje konbyen moun li te gen ladan l, petèt 25, plis ke 25 moun, madanm li te la tou, ale nan peyi Tirki, an Tirki. E l al rankontre an peyi Tirki avèk lòt diplomat ris. E gwo diplomat ris. Diplomat, mesye ris la yo te pale avèk gouvènman tirk la, yo te di gouvènman tirk la pa chaje Jovenel Moïse anyen pou sa l achte lakay yo. Paske l te vin pou achte zam, achte plizyè lòt bagay. Epi yo di ke y ap peye tou sa pou Jovenel Moïse. Ebyen, Jovenel Moïse te peye, si m sonje bagay la trè trè byen, sèlman 25 dola pou tout bagay li te genyen yo. Mentnan, l ap retounen ann Ayiti. Depi yo retou ann Ayiti, nan ayewopò Pòtoprens, te genyen yon konplo pou arete Jovenel Moïse nan ayewopò a pou mennen l nan yon peyi, yo pa janm di nan ki peyi sa l ta prale a. Gen moun ki di se Etazini yo t ap mennen l. M pa konnen, yo pa janm di ki peyi. Sepandan, pwojè sa a vin gate nan wout, paske avyon ki te pou vin pran misye nan ayewopò a, pou yon rezon kèlkonk, avyon an te an reta, e se sa k fè ke lè Jovenel Moïse te soti nan peyi Tiki, vini Ayiti lè sa a, yo gentan ale nan palè avèk li, yo pa t gentan arete l. Ebyen, 2 semèn pli ta, se pwojè asasina a. Ok? Donk, kounye a, bay devan jij an Florid. Epi, lè pwokirè ameriken, se ameriken k ap mennen batay la kont sa k te fèt la, yo di jij la, yo mande jij la, tanpri souple, tou sa byen ekri kote l, tanpri souple, gen de bagay k ap pase la a, li pa fèt pou mete yo piblik, paske pou la sécurité nationale. Pou la sécurité nationale des États-Unis, gen bagay ki t ap pale nan tribinal la ki pa kapab nan piblik. Mwen mande sa sa vle di, epi jij la aksepte pou l fè sa. Donk, mwen ba w de twa bagay la a ki pou montre ou ke, selon mwen menm, Etazini gen pyès pou wè nan bagay la tou. Epi, mesye ki t al fè bagay la yo, selon sa ki pale nan tribinal, ladan yo, se yon gwoup ki nan Miami, ki gen yon òganizasyon, se latino-ameriken, e yon òganizasyon, se yo menm ki te peye sèten depans pou sa k ap fèt ann Ayiti a. Donk, mwen menm mwen di, si John F. Kennedy, prezidan ameriken trè popilè, asasinen nan zòn nan, nan menm eta lakay ou a, wi. Li asasinen, gwo midi, yo pran, yo arete nèg ki te di asasinen l lan, nèg sa tou, li mouri asasinen. Jiska jodi, pèsonn pa ko ka di egzakteman ki jan yo te asasinen John F. Kennedy. Alò, nou konprann se prezidan lakay Ayiti a ki pase nan movèz kondisyon pase a, nou konprann nou pral jwenn vrèman ki jan l mouri. Mwen di li plizyè fwa, mwen repete l, afè jistis pou Jovenel Moïse sa a, bliye kesyon sa a. Paske si pa t gen jistis pou John F. Kennedy, m pa wè ki jan pral gen jistis pou Jovenel Moïse. Dakò. Sa, mwen trè kontan ou eksplike sa trè byen. Mwen espere ke pèp la konprann e sezi sa w di la. E lòt kesyon n ap pale la, se kesyon, daprè sa n ap konstate kounye a, èske vrèman peyi a li miyò apre asasina prezidan Jovenel Moïse? Kisa w panse de sa? Kisa w di apre sa? Èske sitiyasyon Ayiti a miyò apre lasasina de... Non. M pa ka di sitiyasyon Ayiti a vin miyò apre Jovenel Moïse. Men, m ap vini avèk nou, pa bliye ke Jovenel Moïse te asiste lè yo t ape inogire Viv Ansanm. E se pa sèlman Jovenel Moïse ki te asiste bagay sa a. Reprezantan Nasyonzini ann Ayiti lè sa a, dam, yon dam, li te nan reyinyon sa a. Donk, mezanmi, de yon fason, afè gang Ayiti a, li kòmanse depi sou Jovenel Moïse, li ka ale pi lwen toujou. Eskize m si m ale avèk nou pi lwen. Wi. Afè gang nan, se pa jodi a, non, li kòmanse. E la kominote entènasyonal gen anpil bagay pou wè avèk sa. Pa bliye ke le prezidan Jean Bertrand Aristide, ki se premye prezidan ki eli demokratikman ann Ayiti, pran koudeta, epi yo mennen l an Venezuela, de Venezuela, li vin ateri Washington. Nan Washington, li fè 2 zan ann egzil, jiskaske le 15 oktòb 1994, wi, Etazini mennen l retounen ann Ayiti avèk 20 000 sòlda ameriken. Mwen sonje sa trè byen. Ebyen, li rive ann Ayiti le 15 oktòb 1994, nan mwa janvye 1995, premye bagay misye fè, misye kraze lame Dayiti. Ah, wi. E misye te fè sa an revanj pou koudeta l te pran an. Men, lè l fin kraze lame Dayiti, nou pa bliye, kisa misye te monte? Misye monte yon gwoup gang, yon gwoup gang pèsonèl, yo te rele yo Chimè, les Chimères. Wi. E Chimè yo te gen yon bann ti non, yo te ba yo lame wouj, lame Saddam Hussein, lame dòmi nan bwa. Bon, te menm gen lame kanibal. Ah wi. Ebyen, mezanmi, se gang sa yo ke lè Michel Martelly vin pran pouvwa ankò avèk apui Madam Clinton ki te sekretè deta ameriken, ebyen, Michel Martelly vini travay avèk gang sa yo, li rantre yo, e li gen misye Lamothe ki te avèk li, li al chache zam pou yo, pa Ozetazini, paske Etazini pa vle vann Ayiti zam, li al pran zam jouk nan peyi Izrayèl. E mesye Martelly vini rafine zam gang sa yo. Donk, kounye a, Martelly ale, e Jovenel vini, e Jovenel kòmanse travay avèk gang nan yo. Jovenel asasine, epi Ariel Henry vini, Ariel Henry kontinye travay avèk gang yo. Se pi pire. Jiskaske gang nan yo vini etabli nan peyi Dayiti, gang yo pi enpòtan pase gouvènman. Donk, mwen menm, depi le 21 septanm, non, depi septanm 2021, nan mwa septanm 2021, mwen te lanse yon slogan an kreyòl, ke m te vin mete an fransè e an anglè. Slogan an te di, toutotan kesyon gang nan pa regle, anyen pa ka regle ann Ayiti. Sa se bagay. Mwen kanpe dèyè sa toujou. Kounye a, apre Nasyonzini ale ann Ayiti avèk MINUSTAH, ki se misyon Nasyonzini pou etabli sekirite nan peyi a, epi estabilite nan peyi a, MINUSTAH, an 2004. Apre sa, yo vini nan MINIJIST, ke Ayisyen pase nan betiz, yo rele l minijip, pou mete jistis nan peyi Dayiti. Apre sa, yo vini avèk BINUH. BINUH se Biwo Entegre dè Nasyonzini ann Ayiti, ki la jiskaprezan nan peyi a. Mezanmi. Epi, sitiyasyon peyi Dayiti vin pi mal. Sa se vre. Mwen menm, mwen di ke sa retounen a mwa janvye 1995, lè yo te kraze lame Dayiti, epi yo kòmanse avèk gang, epi yo vin fè Lapolis Nasyonal Dayiti. Men, nan tout peyi, moun konnen ke lapolis fèt pou bay sekirite nan lavil yo. Lapolis se pa fèt pou batay kont gang. Donk, tout tan nou pa vini ankò avèk yon lame Dayiti ki te genyen yon katye jeneral oubyen yon biwo jeneral nan tout vil Dayiti, ki te genyen sekirite menm dan lè pwovens avèk lapolis riral. E lapolis riral pa t pou kont yo, paske yo te genyen sa yo te rele soukèt lawouze. Se toupatou. Sa se sa. Gade sa k ap pase. Sa se sa. Tout tan nou pa vini avèk pwòp sekirite pa nou, ke se etranje k ap vini pou bay se peyi a sekirite, etranje ki, sèten ladan yo ki pa konn kilti peyi a, ki pa t menm konn lang peyi a, nou pa t nan sa ki bon. Kounye a, nou vin rantre nan yon bagay ki rele GSF, Gang Force Suppression, la suppression des gangs, la force pour la suppression des gangs. Kilès ki dèyè l ankò? Nasyonzini. Yo mete sa depi le 30 septanm lane pase 2025, e ke Konsèy Sekirite Nasyonzini vini avèk gwoup sa a. Ki lòt gwoup yo Nasyonzini te voye ann Ayiti a? Pa janm fè bagay la yo. Èske gang suppression sa a pral fè yon bagay pou Ayiti? Non, non, pwen ditou, pwen ditou. Mwen di, fòk nou, si se gang suppression nan gen 5500 moun ladan l, epi 50 000 pral dè sitwayen sivil k ap travay pou Nasyonzini nan Ayiti, ke moun sa yo, yo ba yo kòm misyon pou yo refè lame Dayiti. Sa, se gwo koze ou di la, paske. Epi, kounye a, lè yo fini, yo pral kite peyi a, nou pral genyen pwòp fòs pa nou. Konnen peyi a, ki pral sou direksyon demokratik pou mete sekirite lakay nou. Se sa m kapab di sou bagay la. Ebyen, mesye lanbasadè, mwen remèsye w anpil. Nou genyen sèlman, ke n gade, nou genyen 5 minit de plis pou nou pale. Ke m poze w yon dènyè kesyon. Kisa w panse sou bagay nou genyen sou Frans, sou ayewopò François Duvalier a? Nou wè Lèzetazini yo kenbe ayewopò sa a kounye la pou pwòp afè pa yo. Kisa w kapab di nou de sa? Paske anpil moun trè enkyete sou sa. Dan 4 minit, sa w kapab di nou de sa? Bon, premyèman, se pa ayewopò François Duvalier, li te chanje non, yo te chanje non an, se ayewopò Toussaint Louverture. Dakò, se sa. E fòk mwen di nou, ayewopò sa a, li enkapasite, li pa gen kapasite ditou depi plis d'une année. Paske gang nan yo te tire sou kèk avyon ki te vin nan ayewopò a, epi la, sa rele United States Federasyon Asosyasyon Ayeryèn Amerikèn te anpeche, jiska prezan sa rete, anpeche avyon ameriken al debake nan pò Toussaint Louverture nan Pòtoprens. Ah, ok. Paske yo krenn sa gang kapab fè avèk avyon etranje sa yo. Ok. Donk, kòm kounye a, Ameriken yo genyen Gang Suppression Force ke yo kanpe avèk yo an Ayiti, e san dout, yo pral bezwen pou ouvri ayewopò Toussaint Louverture ankò. E kòm kounye a, yo gen pwoblèm avèk Kiba, e yo pa ko kapab rantre Kiba. Yo rantre Venezuela, yo mal menm arete prezidan venezuelyen an, mennen l isi, mete l nan prizon isi. Se sa prezidan Trump fè, wi. M konnen. Prezidan Trump, se yon emperè, wi. Donk, kounye a, yo deside yo pral itilize ayewopò Pòtoprens la, ki tou pre avèk Kiba, pou yo vin fè travay yo nan Kiba. Se sa. Se konsa m wè bagay la, wi. Enben. E gouvènman ayisyen an pa ka di yo anyen. Prezidan, premye minis la, Alix Didier Fils-Aimé, Ameriken ki mete l la. Wi. Donk, sa Ameriken deside pou yo fè, y ap fè l. Yo pral fè. Y ap fè. Nou pa ko wè anyen, non. Pa bliye, Ameriken te deja pran Ayiti, wi, an 1915. Wi, nou konnen sa. Depi 1915 jiska 1934. Wi. Yo te rete nan peyi a. Wi. Mwen menm, mwen wè yon bagay ki parèt sou nou kounye a, e Ameriken ap fè yon lòt jwèt la, e fwa sa a, jwèt sa a vize anpil lòt bagay. Wi. Sitou byen, sitou tout min Ayiti genyen anba tè. Paske sa, se yon bagay entènasyonal kounye a, y ap pral kontwole, se pa sèlman Ameriken k ap fè l non, anpil lòt nasyon ap fè l, yo vle kontwole peyi ki gen min, min lò, min kuiv. Yo vin pran. Yo vin vòlè. Anpil lòt min anba tè lakay yo. Yo vin vòlè. Donk mwen menm, mwen kwè nou rive nan yon movèz sitiyasyon. Ebyen, mesye lanbasadè, se yon plezi, mèsi anpil. Konvèsasyon sa a, nou gen pou nou kontinye l ankò, paske mwen konnen pèp la renmen tande vwa w anpil, e ou gen anpil enfòmasyon pou nou. Se avèk yon plezi, yon onè pou nou pase ti tan sa ankò. E mwen vle di a tout moun k ap gade videyo sa a, à tous ceux qui nous regardent, si vous avez la possibilité, nous vous invitons à assister à cette cérémonie du 19 juin à New York. Nan seremoni sa a, la yo pral onore onorab nou, anbasadè nou, Mesye Raymond Joseph. E se ankò avèk yon gran plezi. Mèsi anpil, mesye lanbasadè, pou tan ou. E nou pral koze ankò pou nou bay pèp la plis enfòmasyon nan lòt emisyon nou genyen an. Ou gen yon lòt mo pou di avan nou ale? Gen yon lòt minit toujou. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. E m ap di yon ti bagay tousuit, tou piti, sou jan y ap onore mwen le 19 jen an. Juneteenth, se yon fèt le mwa jen ke yo fè Ozetazini, tout peyi etranje yo, se peyi Karayib la yo ki dèyè bagay sa a. E si asosyasyon karayibeyèn sa a, se pa asosyasyon ayisyèn non, ki wè lavi mwen fè yon bagay konsa, mwen di mèsi, lè pèp parèt lakay mwen tou aksepte yo wè pou sa ke m fè pou ede peyi sa a. E lè m fini avèk ou la a, m pa konn si m te voye l ba ou, m pral voye pa WhatsApp yon biyografi ki kapab sèvi w, yon biyografi mwen, ki pa long, men sou ki baz ke moun sa yo deside pou yo onore m. Sa fè plezi. E m ap di tout moun nan yo ki ka vini, mèsi anpil pou prezans nou. Ebyen, m ap tann ou voye l ban mwen toutswit e nou pral koze sou sa ankò. Mwen swete nou menm tou kòm Ayisyen, des amis, des frères, pou nou kapab fè menm bagay sa a pou ou tou yon jou. Donk, se te avèk yon gran plezi. Mèsi yon fwa de plis. Que Dieu vous bénisse. E n ap koze ankò. Kenbe la, kenbe la. Tout moun k ap tande nou la, oditè, oditris, Bondye beni nou, kenbe la, pase yon bòn joune. Se te avèk yon gran plezi pou nou te genyen anbasadè nou avèk nou jodi a. Mèsi, mesye lanbasadè. Pase yon bòn joune. Mèsi, chè frè. Mèsi. Ok, dakò. Mèsi tout oditè. Mèsi, dakò. Ovwa. Mes amis, pouvez-vous y croire? L'ambassadeur Raymond Joseph a 94 années. 94 années, wi. Hey. Que la main de Dieu continue de le couvrir, de le bénir et de renouveler ses forces. Mwen menm m ap priye pou li chak jou. Que sa vie demeure un témoignage vivant de la fidélité et de la grâce du Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Pase yon bòn joune. N ap kontinye yon lòt emisyon avèk anbasadè a trè to. Mwen swete ou va la ankò avèk nou. Se pastè w, zanmi w, evanjelis Sadrac Cius ki vous dit que le Seigneur ke n ap sèvi a, li renmen w anpil. Pase yon bòn joune. Amèn. Pa bliye pataje sa w tande la aprèmidi a. Si w wè li kab ede w e menm ede yon zanmi w. Mèsi. Bye bye.